Anfòm? Sa va. Kòman w ye? M la, m poze. W ap fè gym? Yeah. W ap fè sa ki bon? Fè ti spò. Sa cool. Mwen vin pran ti solèy. Ou vin pran ti solèy? Mhm. Kò w vrèman nice. Ah. Ou renmen sa? Mhm. M ap chèche yon moun ki ka limit. Limite. Ede m amelyore pa m nan. Ou fè sa nan vrè vi a, non? Ou ba ou fè kòmsi, èske w se yon pwofesè de spò nan vrè vi a? Wi. Alò, m pa antrene tout moun, men m ka antrene w. Ah wè? Ou pa antrene tout moun? Non. L ap espesyalman pou mwen? Yeah. Oh wow. M gen chans wi. M bouke wi la. Respire, respire. Ou pa pran dlo? Vrèman, ou look byen, hein. M renmen jan m wè w la. Se vre? Yeah. Se pou ou, wi. Vrèman fantastik. M te konnen w t ap renmen sa. Vrèman? Pou mwen? Yeah. Ah, mèsi kanmenm. M mete m à la hauteur de ou menm paske ou gon kò konsa. Bon m ede w. Bon m ede w. E si se pou mwen, m ede sa. Yeah. Thank you. Wow. Very good. Mèsi. Oh, ou son jòk lè mannyè yo, hein? Non, pa vrèman, but m jis apresye kò w, ou gon bèl kò, ou santi bon. Ou menm tou, franchman. Gon bèl vizaj, so. Ou vle bon bagay? Oh wi. Ansanm avè m? Yeah, m t ap renmen fè sa. Ok, m ap vini, m pral chèche yon bagay pou nou bwè. Ok, pafè. Mèsi. Ti spò la. Pa ka manje nan bannann ou menm. Ki pwoblèm? Kounye a pou moun abiye konsa pou fil bannann? Pou moun abiye konsa pou fil bannann? M dwe gen bannann. Non. Abiye konsa son bannann pou m gen. Non, m konnen wi. Ou bezwen bannann, bannann sa. Oh, ki bannann? Talè, pa gen verre de vin. Nou pa gen verre de vin. Paske m gade la m pa wè. Pa genyen, pa genyen, pa genyen. Non, chérie. Non. Nou pa bagay pou fè diven? Pa genyen. Paske li di w fèk desann. M te fin pran l, sa. Sa m di w la. M bezwen bagay pou fè diven an. Pou fè diven? Ou sot Paris, ou pa t ka tou mache ak bagay ou? Non, bò isi, bò isi, M ap vin nan kay pou m tou mache ak bagay mwen. Yeah, tou mache ak bagay ou. Nou pa gen anyen nou menm. Pa ka vin la ou espere. Nou pa gen anyen nou menm. M gentan kòmanse mache wi, li di, vin, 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 vin. Danny, Danny. Bon, m pa konn sa pou m fè la, paske M te ka ba w yon bagay, but ou nan kont a Dòpoupe, so m pa ka ba w anyen. Ah, se pou sa? Yeah, Dòpoupe. Ebyen ou mèt kenbe l, paske lè Dòpoupe vini, l ap still pran baton. Depi ou mande Dòpoupe padon, ou pa kite l pull up, whatever sa w bezwen, m ap ba ou l. Ebyen si se pou sa m pa bezwen gen anyen alò. Ebyen, ok, pran chanpay ou. Anons la gentan fèt. Soti la, ala chanpay ou a pi bon. Bò isi a la, sa e kay dòk ou menm. Oh lala, pa gen anyen pou m ouvè bagay lan. Boutèy diven an. O, sa se yon lòt diven, sa se pa m nan sa. Bay kote, bay la. Ya, ou mèt di sa fò. Madan ki moun w ap fè a? Madan mennaj mwen. Ki moun ki mennaj ou la? Kiyès ou wè k sanble avè m? Kiyès ki sanble avè w? Kiyès ou wè k sanble avè m? M al gade je yo deyò a. Kiyès ou wè k sanble avè m? Eben, tu vois. Zanmi. M te vle bwè yon vè de ven avèk ou, men malerezman m pa jwenn bagay pou ouvè l epi m pa jwenn vè. So yo di m kite gentleman nan okipe l de sa. Ok, yeah, m ka fè sa. M kite tout bagay nan men w. Yeah, m ka ouvri epi chèche de vè. Yeah. Epi n ap fè sa. Wi. So ou pote sa espesyalman pou mwen tou? Wi. Vrèman? Pou nou degiste ansanm. Ou vrèman janti, hein? M renmen sa. Se enpòtan. Ok, so, bon m al chèche vè yo. Ok. Epi m ap jere sa. Ok. Epi n ap chita la pou nou pale. Pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Ok, m ap fè sa. Ban mwen 5 segonn sèlman, ok? Ok. Yeah. Oh, guys, yè mwen rantre nan show an, mwen gen chans kwaze ansanm avèk Yòyò fas a fas. Li vrèman nice pou de vrè. So, se pa jis kamera, li vrèman, vrèman bèl òm. Trè swanye. E Excusez-moi. Men se nou menm sèl ki ka deside sa, paske jan nou konnen an m rive yè swa. Mwen pa gentan gen kantite vòt moun ki te gentan la la yo genyen deja. So, sa ki vin fè ke mwen menm mwen gen reta. Donk se nou menm sèl ki kapab kòmsi sove bagay la pou mwen menm ansanm avèk Yòyò gen plis posibilite pou nou pase tan ansanm, pou nou fè konesans e tou sa. Antouka mwen menm mwen t ap renmen pase plis tan la pou m ka aprann konnen l plis. M panse ke sa an vo lapèn. Donk, aswè a, m gen yon gran gran chans pou m elimine. E m panse ke o kou de jounen an, nou gen posibilite pou nou chanje sa. Donk, vwala. An atandan, m ap pwofite de pisin nan, moun ki la yo. Donk, vwala. Apre, kisa m te ka di ankò? Pa kont, se yon bèl eksperyans, paske moun ki anndan yo vrèman nice. Apre, tout moun pa ka vrèman renmen tout moun, men chak moun mete dlo nan diven yo pou nou kapab antann nou, pou nou kapab viv nou, pou nou kapab viv byen kwa. Men apre, byen evidaman, kòm tout moun pa ka renmen tout moun, ap gen ti drama ou ap gen de sèn enpe, vwala. Men se kòmsa. Men antouka, jiska prezan, m ap pase yon bon, bon, bon moman. Sitou avèk moun ki nan sans mwen an. So, vwala. Donk, pou moun Paris yo, pou moun Paris yo, ben, vous savez, hein, je compte sur vous. Je compte sur vous pour pouvoir me soutenir. L'aventure n'est pas facile parce que, comme j'ai dit, il y avait déjà des gens qui étaient là avant moi et ils sont en avance sur les votes. Donc, j'ai pas spécialement mon téléphone pour pouvoir communiquer avec vous. Il va falloir, il va falloir suivre bien ce qui se passe. Parce que tout simplement, je ne peux pas communiquer, je ne peux pas vous motiver. Je pense que il faut me soutenir, quoi. Je compte beaucoup, beaucoup, beaucoup sur vous. Dans les chats, je regarde surtout les gens. Quand vous voulez vous identifier parce que vous êtes en France, pensez à mettre un drapeau français, s'il vous plaît. Comme ça, dès que je vois un drapeau français, je sais que c'est vous. Et j'ai tendance à lire les commentaires. Donc voilà. Comme vous voyez, j'ai enlevé ma coiffure. Holdrine Beauty Paris, Hold Beauty Paris. Merci de m'avoir coiffée, ma chérie. Je pense que j'ai fait sensation hier en rentrant dans la villa de Haitian Reality Show. Et là, aujourd'hui, j'ai enlevé parce que ça commençait à décoller derrière, donc je voulais avoir autre chose. So, voilà. Voilà. Nice. Ok, mete sa la. Pou lèd la. Merci. Ok. Comme vous voyez, hein, il est vraiment gentleman. Merci. Bon, en fait, kòman sa ye? Kòman w santi w? Hier, j'étais un peu, yè mwen te yon ti jan strese. Paske ou konnen, lè w ap vini sou teren enkoni, ou pa konn vrèman a kisa pou atann ou. Men m twouve kanmenm tout moun ase cool. Donk sa vin ede m, mwen menm tou, m relax. Men sa ki pi enpòtan an, se te kòmsi m te vle kòmsi wè w epi aprann a konnen w. Mèsi, mèsi. Kanmenm, m te vle remèsye w, hein. Mwen te pote kado pou mwen. Ou te apresye l? Sa vrèman, oh, anpil, amò. Trè bèl jès. E ou menm, kouman avanti lan ye pou ou jiska prezan? Trè byen, trè byen. Okontrè, m byen kontan ou la jodi an. Se vre? Yeah. M panse ou te gen, m di m espere lè m ap rive, m p ap jwenn ou gen yon crush sou yon moun anndan. Non, pa vrèman. Pa vrèman, yeah. Ann di, n ap pale, dans le présent la, se ou menm ki devan m nan, m vle pale de ou sèlman. Yeah, m pa vle pale de lòt moun. Ou konnen, li enpòtan pou konnen ki kote w ap met pye w, se tou. W ap met pye w sou bon teren. Waw! W ap met pye w sou bon teren. Vrèman, j'adore. Yeah. Mwen menm tou. M p ap ba w manti, ou vrèman admirab. Èske w konnen nan yon premye tan, se pa espesyalman mwen menm ki fè chwa Yòyò? Vrèman? Kòman sa? Se kòmsi fanatik yo voye m dirèkteman an misyon. Waw! So, sa fanatik yo di? Yo di m, m jwenn mesaj an DM, m jwenn an kòmantè, yo di m absoliman, lè w rive se Yòyò pou w chwazi. Oh, vrèman? Se kòmsi yo gentan wè kòmsi mwen menm ansanm avè w nou match. Bon. So, m di ok, m di m ap eseye. Jan m wè w la la, jan m ap gade w la la, pou mwen menm, yo te gen rezon? Fanatik yo gen rezon. Waw! Yo gen rezon. Waw, guys! Fanatik yo, hey, fanatik yo gen rezon, vrèman. Yo konnen w byen, di donk, yo konnen w byen. Vrèman? Ben wi, paske imajine w yo ka plizoumwen konnen ki moun k ap stil de fanm ou, kòmsi ki moun ki ka rive sou ou, kòmsi ki jan de fanm ke w ka renmen. Men kounya la, ann di fanatik yo fè chwa sa pou ou, men kounya la ou anfas mwen. Ou wè m? Oh, m gentan di bagay la nan kamera deja, m di, wa, limit, se ankò pli bo an vrè. Oh, vrèman? Mèsi. Wi, paske lè w gen moun nan, ou ka kominike ansanm avè l, ou ka wè kòmsi fè e jès li, donk ou ka konnen si li sensè, si li pa sensè. Oh, m apresye sa. Donk, anplis de sa, se yon full package kòporèl, donk tout bagay yo ale, tout bagay yo match. Ok, m apresye sa, m apresye sa. Wi. So, nou pa janm benyen nan pisin nan, isi a? Pa vrèman non, men mwen menm mwen renmen pisin nan. Ok. Yeah, m pa konnen si ou menm ou renmen sa, nou ka toujou rantre. Nou ka toujou, menm si se pa la kounya, nenpòt lè w vle a, mwen menm avè w nou ka pase tan nan pisin nan. Yeah. Konsa, n ap ka pale pi souvan epi pou nou gen plis konvèsasyon. Yeah, n ap fè konesans. Jan m t ap di moun yo, fòk yo pa bliye ke aswè a mwen gen pou mwen petèt elimine, paske m pa konn nan ki nivo vòt yo ye. E fò yo kenbe m anndan paske m ta renmen dekouvri w. Wè, m panse fanatik yo ap fè sa. Mwen menm tou m ta renmen dekouvri w sou sa li ap yon, m panse si w rete la, l ap yon bon eksperyans. Eksperyans pou mwen, pou ou. M ta renmen konn kiyès ou ye. M ta renmen dekouvri tout sa ki gen nan AD, tout bagay nèt. Se pa sèlman gade AD, bote AD, men tout sa ki anndan. M renmen lè gason ap pote m, èske w ka fè yon ti pote m? Kòmsi soulve m pou wè. Wi. Kòmsi m bezwen teste ponyèt ou pou m wè si vrèman ou gen fòs pou sa. Sa pa pwoblèm cheri. Kòman ou vle m pote w? Wè. Konsa? Wi! Vwala! Waw! Gade timoun. Konsa. M ka bese avè w. Ah, m pa konn sa nou wè m gen bagay nan menm wi. Medam pa rayi m non, e pa mwen menm. Se jèn reality show ki fè sa. Donk, waw! Gen bagay, gen bagay, gen bagay timoun. M pap di anyen. Ou vrèman joli. Mèsi. Ann fè yon ti mache pale. Yeah. E.